What's up, guys? Welcome back, baby, nan yon lòt ti tèt videyo. Jodi a, Sè Shama tounen back avèk yon lòt ti tèt videyo pou nou. Si se premye fwa w ap gade m, ou menm, ou menm menm avè w m ap pale. Si se premye fwa w ap gade m, ou poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? Ou menm ki nan channel la ki gen dèzane w ap gade videyo yo, ou renmen yo, ou ri. Nou retire strès pou ou, ou pa janm abòne. M konnen nou, m wè nou, m wè nou, m konn non nou. Sa k fè w poko abòne? Di m. Ok, m ap ba w yon segonn kounye a la, ou sipoze abòne. Abòne kounye a. Ou fin abòne? Ou fin like? Desann anba al kite kòmantè ke now. Epi an nou antre nan videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a guys, avan m antre nan videyo a m ap anonse nou ke dimanch si Dye ve Sè Shama avèk Frè Chris ap live sou YouTube. Yeah, n ap live a 6 è PM dimanch si Dye ve. Ok? So m ap tann nou tout, tout moun ki te voye request yo, ki te voye email ban nou, ki te esplike nou pwoblèm yo, nou di w mèsi anpil e ke dimanch si Dye ve ou mèt rete branche, n ap vin debat sijè ou an, n ap vin chèche yon solisyon ansanm pou pwoblèm ou an, ok. San n pa pèdi tan, an nou antre nan ti tèt videyo an. So, nou tout ka wè, nan 2 dènye videyo ki poste yo, Frè Chris azade li prank mwen menm, Sè Shama, la reine des prank. Ok guys, pa gen pwoblèm. Nou wè prank krapo a Frè Chris sou mwen, fè sou mwen lòt jou a, prank sa e pa li m vin, e pa repons a prank krapo a ye. Repons prank krapo a ap vini, pa fatige nou. Jodi a men ki prank mwen pote pou nou. Jodi a m deside atake Frè Chris kote k ap fè Frè Chris pi mal. Ok. Mwen deside pou m fè Frè Chris fè jalouzi. Ok guys, kounye a la m pral eksplike nou ti tèt prank mwen pote a. Kòm nou kapab wè, nou wè Sè Shama? Mwen met yon ti rad byen sexy, ti tete m deyò, ou konprann? Regard, regard byen Sè Shama. Ok? So se konsa mwen mete m la aprè midi a, jis pou m fè Frè Chris fè jalouzi. Men ki plan m gen. M pral fè yon sè m ki Ayiti rele m sou video call nan WhatsApp. So pandan l rele m epi n ap pale konsa, epi m pral fè yon seri de vye jès, m pral di èske w vle wè, m pral montre ti tete m, stuff like that. Epi m ap fè yon pakèt vye jès, m ap di ok, ou konnen akoz de karantèn nan se sa k fè nou pa ka vin wè m, m pa ka vin lakay ou menm jan m konn abitye vini an. Ok, m konnen gen nan nou k pral di konsa, oh mari w p ap fè konfyans, mari m fè m konfyans mes amours, ok. Mari m fè m konfyans, sa m ap fè la se jis yon jwèt m ap fè, ok. Tanpri souple, pa vin lapide m la. So se tout sa yo m pral fè guys, m swete ke nou deja konprann. Nou deja konprann tout sa yon fi ka fè, ok, pou l fè mari l fè jalouzi. Alright, so se sa m pral fè. M pral kouche deyò la, m pral set up kamera a. Epi, kòm m wè frè Chris ap vini, epi m ap kòmanse acting, epi kon l parèt sou mwen, m ap just stop, m fè tankou m sezi. Epi nou pral wè reyaksyon frè Chris. An nou rantre nan videyo a. Bye. Hey, baby. What's up, baby? What's up? Yo, I passed all the way out last night. I didn't even. No, I got on that jacuzzi and it was curtains. Really? What you doing? I'm fine. M bèl, m kouche la. Yeah. Yeah. You just sat up facing me. Yeah, m just lakay. Started out chilling. You just ended it sat down listening to me. What you was thinking about? T ap panse a ou. Ah, ou konn bagay? Flip. Ah. Oh, ou menm pa gen pozisyon. I was thinking about the same thing. Yeah, ou t ap panse a sa tou? I was. Really? Yeah, I was. Oh my God. What was I thinking about? M pa gen lòt travay kounya la, ou konn fin la. Girl. W ap vin nan zòn nan pita? You ain't ready for my thoughts. Sa k la konsa? My thoughts are graphic, you know what I'm saying? I get real out there. Vraiment? It's probably not the kind of thing that you're looking to get into first thing in the morning. Oh, behave yourself. You don't wanna behave yourself. What you wanna do? No. Yo, I passed all the way out last night. I didn't even. Non, m pa fè l nan kamera jodi a. M ap ba w yon ti gade, but m p ap ka fè l kounye a, cheri. Non, m pa vle mari m vin bay la, because li la travay. Started it off chill, and then just ended with sad What you was thinking about? Ou vle wè? Look. Ah, I saw you. Wasn't so? Well, because you asked. Okay. I approve. You can take her tomorrow night. Okay. Se vre? And I hear back up. Ki lè w panse m ap panse avè l? From this point on, Ha? you don't have to ask me permission. Okay. So, mwen. What are you doing? M pa gen dòk gade. M pa gen dòk gade. Okay. So why you look like so suspicious? Huh? Why you look suspicious like? M gen tan pale avè l konsa menm m te nan video call. Okay. E sa w ap koute la kounye a? M te pale avè l konsa menm m te nan video call. Sa w ap souri la? Huh? Sa w ap souri konsa? Nothing. Huh? Nothing. Okay. M di w pou pa rele m kounye a mari m la kounye a m di w pou pa rele m. Ou pa tande? M di w wa rele m pita, mari m la kounye a m p ap ka pale avè w kounye a, ok? Yo, I passed all the way out last night. I didn't even know I got out of that jacuzzi and it was curtains. What you doing? Fine. Yeah. You just sat up kissing me. Started where I was chilling and you just What's that? Huh? Huh? Who's this? My friend. Your friend? What friend is this? It's my husband. I told you my husband was coming. No, my husband is coming. What is that? Huh? What's this? Like, why are you talking like ou wè m ou kanpe? On ti gason, wi, lè m depi Ayiti, te ka kanpe nan merde m chak fwa. He's calling me back again. Depi Ayiti la mwen do, so what does that mean now? I don't know, I told him not to call me and then l ap pede di m ok, menm si m marye nou ka toujou fè ti pale. So, m just ap fè ti pale ansanm avè l, but l ap pede rele m non-stop. Ok, so, on moun ap rele w non-stop, ou pa konn kisa pou fè? Sa m fè? Hein? Ok, since m te chita la, m pa t ap fè anyen, m te reziye m pran, but se pa paske like se yon bagay serye non. Epi w ap pale ak moun nan, nan live tout rad ou dekòlte nan eta sa? Yeah! It's nothing. M lakay mwen, moun nan konnen se lakay mwen men. Ebyen ok, ou pa gen pwoblèm, poukisa lè w wè m ap vini ou kanpe? Why would you do E pa mwen ki kanpe. Because sa l ap di m nan like pa fè sans. Kòman sa l ap di yo pa fè sans la? M pa konprann. Kòman sa l ap di yo pa fè sans lan? Because l ap di m yon bagay like ki pa apwopriye, se sa k fè m te kanpe paske ou t ap pase la. Oh, so ou pa bloke, ou kanpe paske m ap pase la, so w ap tann mwen sot la, men ban m sot la, ban m sot, ban m pran, ban m soti deyò a pou w ka pale avè l, right? Wi, m pa rive jiske la ansanm Men ou pa rive jiske la, ok, ou pa. Moun nan rele m, ok, son èt imen m ye, son moun rele m m ka pale ansanm avè l. So ti gason an rele m, m just ap fè yon ti pale ansanm avè l, e pa anyen ki grav. Pwoblèm nan se lefèt ke chak fwa m di, ok, mari m nan m pa ka pale ansanm avè l, l ap pede, l ap pede. Men poukisa w di mari w la w pa ka pale ansanm avè l? What is that? So lè m pale w ka pale avè l? M pa konprann non, baby. What is that? Told you my husband is here. Why are you calling me? Yo, I passed all the way out last night. I didn't even. How many times? No, I got out of that jacuzzi and it was current. Mari m nan m ka pale. Oh, my husband is here. Wanna see him? Yeah. Baby, I think you're joking, right? What is that? Like, It's my friend, baby. Do you see him? It's my friend. Lè w ap pale nan telefòn, m pa janm deranje w. Ou konn chita nan la ap pale avèk zanmi w pou nenpòt inèdtan, m pa janm di anyen. So si jodi a m gon moun ki rele m, m pa kwè sa se yon pwoblèm li ye. Yeah, m di w mari m nan, men nan ou mete m an, you put me in Yo, trouble. I passed all the way out last night. I Ou anmède m twòp. No, I got out of that jacuzzi and it was curtains. What you do? Non, ou pa vin de retire rad. Poko tire rad. Started it off chill. What you mean behave myself? Yeah! I told you m pa t ka voye kounye a. Ou te konn Huh? M bò kay la, pa pale. Wi, my husband, se ti. Ou pa wè? Baby! Dude, crap! Baby! Oh, come on. Baby! Oh, no! Baby, baby! Guys, baby soti, li fache. Merde. Shoot. Merde. Baby soti, guys, li monte machin li. Oh, nou wè, guys, yon prank m ap fè, men baby fache, li soti. Gad yon tentennad. Guys, ou wè nan ki deran nou mete m? Nou mete m nan rakonte, men baby nève l soti. So, m rele l li pa tounen. Guys, aktyèlman la mwen nan gwo kouri, frè Chris soti depi nou wè lè l soti la. Sa fè inèdtan frè Chris poko janm tounen. M pa konn kote l ale. Frè Chris fache tout bon guys, m pa t panse reyaksyon sa li t ap ban m. M panse li t ap vini, swa vin rale telefòn nan nan men m oubyen like kanpe pale. But frè Chris pran machin li l derape l soti. M pa konnen ki kote frè Chris ale. Ok guys, m ap tounen ankò. Lè frè Chris vini, m pral di se yon prank li ye epi m ap tounen ankò avèk kamera a. M nan cho! Sè Chama nan kouri guys. Ok guys, men frè Chris ap vini kounya. L ap pale nan telefòn l ap vini. So lè l antre la m pral di l se yon prank l t ap fè. But li pa tèlman pèd tan. Sa li pa tèlman pèd tan. Yeah. Baby. Depi m pa t ap pale ansanm avè w la. Ou fè tankou ou pa wè m ou leve, w ale, m ap rele w ou pa gade si m chen si m kòchon. M te bezwen soti, m te gen bagay pou m al fè. M ap pale avè w, ou te tèlman fokis sou sa moun nan ap di w la, ou pa t tande sa m ap di, m tande w ap pale w ap voye boule. Se sa m ap voye M pa t bezwen, m te rete between, m al fè sa m te gen pou m fè, m kite kay la. Se w konnen w fini? Ebyen se yon prank m t ap fè wi. It was a prank. It was a prank. Kamera a. What? Men kamera a, vin di moun yo Team Shama. Vin chita la. E ak ki moun w t ap pale a? E ak ki moun w t ap pale a? M t ap pale. ansanm avèk yon ex mennaj mwen. So m fè l rele m nan telefòn. Yeah! Pou m te ka fè w jalou. Ou pran lòt ex mennaj ou pou jalou? Yeah. Ok. M just fè pou fè jalouzi. Fè ou fè ou te fè jalou? Hein? Ou te fè jalou? Hein? Think it's not funny, okay? How is that funny? Say Team Shama. Ki Team Shama m pa di a? It was a prank. Se yon prank li te ye. So, si m te sot deyò a la, m ta foure machin nan nan lòt machin, oubyen m te ba sa t ap fè avè m? Kisa w ta fè foure machin nan nan lòt machin nan? Oh. Sa ase? E vre, sa se w wè l ye? Oh, come on! Kòman si sa se a? Ou wè m ap pale ansanm avèk yon moun pou te gentan soti, wè foure tèt nan yon machin. Ou pa janm konnen sa w fè. Foure tèt machin ou sou yon moun. Really? Èske sa te fè w mal? Ben, li pa t fè m mal, m just like etone, paske m ap pale avè w, ou pa menm tande sa m ap di w la, w ap di m wi, ou pral voye sesi, ou pral voye sela, pi talè m ale. E pa vre, pa ex mennaj mwen te ye vre. Hein? On call m jwenn nan YouTube, epi m ap play li, epi sa, toutotan w ap pale, m ap fè l, m ap peze bagay la pi sonnen. Yo, that's it. Where's my phone? No, I believe you. Se w di m se yon konpitè, I believe you. Ou kwè m? Kote telefòn mwen? Kote telefòn mwen an? I don't know, bon, kounye a m vini la. So, m ale nan YouTube. Nou wè? So, it's a prank for real? Yeah! Yeah, m ale nan YouTube, ou jwenn yon moun k ap pale konsa, kounye a la, ou fè tankou w ap pale avè l. Nou wè? Aha. Oh my God! Ou pran, right? Ou te pran, ou te pran. M pa estomake, m just wap pale ak moun, m di ok, m t ap tann vini m poze w kesyon. Ah, li pa, mwen m pa t ap vin rale telefòn nan nan men m. Li pa reyaksyon sa m t ap tann. M pa t ap fè sa. So. Si w ap pale ak yon moun, m pa ka rape telefòn nan nan men m. Ah, mwen pa, m t ap atann pou te vin rale telefòn nan pou t ap di m ki moun sa, but ou pa fè sa. Non, m pa t ap fè sa devan moun nan. That will make me look bad. Like, si w ap pale ak yon moun, m ap tann ou fini pale ak moun nan. Epi apre sa m ka poze w kesyon. Men pou m just vini m rape yon telefòn nan men w, li pa t ap fè sans. M pa t ap janm fè sa. Ok guys, se konsa m ap kite nou. Mèsi paske w te gade ti videyo sa. Pa bliye like, kòmante epi share. M ap wè ankò nan yon lòt videyo. Frè Chris ap gade tete m ki deyò. M ale. Frè Chris di ki bagay Shama?